hello, mes amours, kòman nou ye? Donk se toujou Cassou Melidor ki la avèk nou. Jodi an se premye janvye 2021, mwen t ap santi m un peu dròl pou m ta pase l pou m pa ta fè yon ti pale avè nou e jis tou pou m pa ta swete nou yon heureuse année 2021. Sitou ane 2020 ki te pase an, donk te gen anpil moun ki te tonbe, beaucoup, beaucoup de personnes ki te tonbe. Gras Bondye nou pa t gen anyen ki mal ki te rive nou ke sa. N ap di Bondye mèsi e mèsi ankò. Alò, m ap swete nou yon heureuse année 2021. Mwen swete nou siksè, mwen swete nou sourire pou tout rès vi nou. Si tou ou te gen yon konpòteman ki te fè w kriye, donk m espere ke ou chanje l. Si se te souri w ki te fè w kriye, chanje l an. Konsèy ke m ap ba nou tou jodi an, si pozisyon w te konn rann yon moun malalèz, eseye chanje sa. Paske nou tout se imen, nou tout se san nou gen k ap koule nan venn nou, se pa dlo k ap koule nan venn nou. Donk, mwen vle di w ke se pa paske w ap woule bèl oto, w gen bèl kay, ou ka manje sa w vle, ou se prezidan, ou se senatè kèlkonk, se pa paske ou gen yon titre ki siperyè pa rapò avèk yon lòt, pou chwazi blese l lè w vle, pou chwazi fè l sa w vle. Nou tout se yon sèl la nou ye. Byen ke ou gen dwa ap viv pi byen pase yon lòt, men sa pa vle di ke nou pa moun menm jan. Alò, nou tout se moun. Gen dwa pa ka itil, li gen dwa pa ka itil ou la, men li itil ou yon lòt kote. Donk, mwen swete ke nou chanje de konpòteman, se ap bon pou nou. N ap beni plis tou, plis ou fè byen. Aprè, mwen swete tout moun gen yon sourire sou lèv yo. Se pa pou 2 jou, men se pou toultan. Alò, mwen menm tou, 2020 te fè m soufri, menm kant mwen pa t entène sou kabann lopital, men mwen te soufri, mwen te manke sourire. Alò, mwen espere ke Bondye mete sourire sou lèv mwen depi jodi a jiska lafen. Ni nou menm tou, m ap di nou sa, se pa tout moun ki souri avèk nou ki se yon bon sourire. Se pa tout moun ki fè w kado pou di kado sa se yon bon kado. Se pa tout moun k ap di l renmen w pou di l renmen w. Alò, li ka jis yon opòtinite, jis yon fason li kreye pou l manipile w, pou l minimize w, fè atansyon avèk sa, paske mwen renmen nou, mwen vle wè tout moun ap souri, mwen vle wè tout moun nan po yo, paske nou fèt, nou la, nou vin sou tè a, se pou nou viv. Alors, mes amours, c'était toujours moi, Melidor Cassou, ki te nan kay la avèk nou. Pa janm bliye ke mwen renmen nou anpil. M espere ke nou ede m pataje videyo ke m pral lage yo. 2021, mwen swete avanse avèk chanèl lan seryezman. Seryezman. Donk, mwen swete nou ede m avanse avèk chanèl lan. Li enpòtan tou pou nou tande yon moun k ap pote yon lòt motivasyon lakay nou. Se pa rete la ap jwe kòmsi wè moun k ap danse toultan, men li enpòtan pou nou gen yon lòt motivasyon lakay nou. Mèsi anpil, mèsi mwen renmen nou anpil. Au revoir. À la prochaine. Mwen renmen nou.